Jodi a, m panse ke nou nan yon sitiyasyon difisil pa rapò avèk jesyon ekip Tèt Kale a ki o pouvwa. Nan jou k sot pase yo, m te pale de ratman gaz la e m kwè ke li nesesè pou nou kontinye pale de kesyon gaz sa a. Nèg sektè prive pwòch phtk yo, yo fabrike on ratman gaz. Sa vle di gen gaz nan peyi a, men yo kreye rate a pou ofri a lekip phtk Jovenel Moïse, Ronald Décembre, monte gaz la. Nèg yo pral monte gaz lan, yo pral met 250 goud sou chak galon gaz. Men, yo gen yon vye estrateji ki di ke yo pral genyen yon bon gaz pou gran nèg, pral gen yon gaz, yon vye gaz pou malere. Tande byen, wi! On bon gaz pou gran nèg yo, on gaz ki pa bon, sètadi rejè gaz lòt peyi pa bezwen, nèg yo ap achte l pou yo vann enpe avèk malere malerèz. Men, boujwa tankou Chérif Abdallah, Marc Antoine Anakra, Alan Zirèk, on bann nèg ki nan phtk, avèk on pakèt lòt gwo kontrebandye entènasyonal ki gen kontwòl tout dwàn nan peyi an. Yo ap travay avèk Ronald Décembre e yo kòmanse mennen Fritz William nan de gran rankont sou kesyon gaz lan pou nèg yo kontinye toupizi pèp ayisyen an. Mwen kwè ke fòk batay la relanse yon lòt fwa, fòk mobilizasyon an fèt pou nou anpeche kriminèl ak asasen phtk yo kontinye dechèpiye peyi a. Sektè Popilè Ayisyen an kòm lòganizasyon politik ki kwè nan peyi, mande tout nèg retire vwal ki nan tèt yo, ki bare je yo, ki ap pran lòd nan men kontrebandye k ap bay presyon pou fè yo vote Fritz William, nou di se pa posib. Ki ap pran lòd pou vin monte gaz ki, alò nan fen mwa septanm nan pral gen yon bato k rive, bato sa a ap gen 80 pousan gaz bon, 20 pousan rejè gaz.